4 kesyon ki pral ede w sène ki stil de fanm fanm sa a ye, èske li se moun ideyal ou oubyen èske w ka al lwen ansanm avèk li. Pran ti chèz ba w, nou pral pale. Si w se yon gason la k ap koze, oubyen w se yon gason la ki nan yon ti mennaj, oubyen si w se yon gason la ki avèk yon fanm, ou bezwen konnen egzakteman èske w sur la bonne voie, èske se moun ideyal ou an, ou byen tonbe sou ti videyo sa. Coucou la famille, m espere ke nou tout anfòm, nou avèk la belle Louine nan yon lòt videyo. Pa bliye grenn fason w ka sipòte travay sa. Abòne kote w ap gade videyo a e sitou pataje. 4 kesyon ke w pral poze pou konnen egzakteman kiyès moun sa ye. Premye kesyon ke w pral gen pou poze, ki kalite gason ki enspire w, ke w wè w nan li? Chak kesyon m voye w al poze yo, se kòmsi se yon deba ke w ouvri. Yo p ap yon sijè, yon repons de wi ou non. Kidonk moun nan pral eksprime l. Ou menm se le tan, se le moman pou pran le tan pou obsève chak detay nan repons moun sa pral ba ou. Pa bliye mete moun nan nan yon anviwònman pou l santi li konfòtab pou l eksprime l. Pou tout ka sot tonbe. Depi w wè fanm nan kòmanse ap di w ke mwen menm, stil de gason mwen, fòk nèg la ka okipe m, donk konnen ke li boule limyè wouj. Depi w wè repons sa tonbe nan stil de repons ke l ap ba ou yo, depi m di w limyè wouj boule. Kesyon nimewo 2. Kisa ki ka fè ke ou pase kwa sou yon moun a jamè, ke se swa se te ex ou oubyen yon zanmi ke w genyen? La w al mezire nivo rankin fi sa a oubyen ki stil de karaktè l ke l ye, li genyen. Ok. Obsèvasyon. Pran san w, elwanye w de telefòn, dispoze w, kòmsi se yon psikològ. Pa rate anyen. Si l nesesè pou ekri, ekri. Twazyèm kesyon. Kisa w ka eksplike yon moun ou ka di de tèt ou? De pakou antre de 10, 15 an a laj ou rive la. Nan kèlkeswa domèn ke li ye a lekòl, antouraj ou, sa w reyalize, pakou, tout sa, pakou relasyon ou. Donk, kisa w ka di de sa? Sa ki aprann ou, sa ki ede w evolye. Bon, nou sipoze peye m pou videyo sa, ou konprann? Katriyèm kesyon. Ki se yon kesyon, yon kesyon, yon gran kesyon. Ki gason, ki stil de gason, ki kalite de gason, si ta vin koze ansanm avèk ou depi anlè w ap bani l. Kòmsi depi anlè, ou voye l anlè ou p ap atrap li. Ou pa gen tan pou menm, ou pa ka akòde moun sa menm yon ti kras minit pou tande l, ki dire ke pou ta ouvri yon pòt pou li pou ba li chita. Ki kalite de gason? La, ou pral wè egzakteman ki stil de moun ki an prezans ou. Ke se swa de karaktè, prejije, tout sa, w ap pral wè tout sa andedan kesyon sa. Asike jan mwen di nou sa, lè nou wè m pote kesyon pou nou la, m pote yo pou ede w a konnen egzakteman lè w avèk yon moun, li mete yon kas pou fè parèt ke se yon lòt moun ke l ye, pou ka remake sa. Men grenn fason pou remake sa, fòk ou ka obsève, fòk ou mete moun nan alèz pou l onèt ansanm avèk ou, pou l libere l jan l ye an pou l montre w li. Donk pa al pran pòz kòmsi ke ya mwen menm jan m parèt kòrèk. Non. Ou p ap ka konnen yon moun si w montre ke ou se yon moun ke moun pa ka di w tout bagay, moun pa ka pale avè w lib. Tout sa, annik dispoze w alèz, fè moun nan santi ke se zanmi l k ap pale avè l la. Kounye a, kad mennaj lan li de kote. Se zanmi l k ap pale avè l la, li lib, li ka di l tout sa ki anndan l, li ka fè soti tout sa ki anndan l. Lè w fini, lè w fin gad videyo sa, ou konn sa pou fè deja, jis pataje l. Tchaw.